Salut, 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 salut mes amours. Jodi an, nou antre nan kay lan, nou pote pou ou yon nouvo resèt. Resèt jodi an ki se, sa li ye, se yon soup pen. Ok guys, soup pen sa, men sa w ap bezwen pou fè l. W ap bezwen pen an, mwen rache l, mwen mete l tranpe nan dlo. Èske n konprann? Sa se yon ti kreson w ap bezwen, w ap bezwen kawòt, nou ka wè l. W ap bezwen piman dous rache, w ap bezwen 2 dan lay, w ap bezwen yon ti pwawo pou fè l, ok. Soup sa, li ap vrèman bon, l ap vrèman bon pou sante nou. M konseye nou ale fè l chak maten nou leve, fè yon ti soup pen pou nou bwè, mete fèy ladan, mete kawòt, mete lay, mete piman dous, mete yon ti pwawo ladan, epi l ap ede nou anpil, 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 anpil pou sante nou. Mwen pral montre nou de 0, de A a Z, kòman pou nou prepare soup pen sa. Ok, ann swiv avè m. Pou nou fè soup lan, m te gentan montre nou bagay yo, se fèy lan avèk pen an m gentan mete tranpe. Kounye a, mwen mete yon ti lwil tou piti, piti, piti ladann. Sa k fè mwen mete lwil, se paske mwen pa gen bè. Moun ki gen bè, ou gen dwa pa mete lwil ladann. Ou jis mete bè, ou mete yon gwo kiyè bè ladann, l ap tou ba l lwil pou w fè sa w ap fè a, ok? Lè w fin mete lwil lan, apre sa, w ap mete ladann ki se, mwen menm mwen ajoute fèy la, ok? M ap mete fèy lan, sa se fèy lan. Li tou gen lay lan, tout bagay yo ladann, jan m te di nou an. Ou mete l. Sa se fèy lan, w ap brase l. Sa se fèy lan. Sa se fèy lan, mwen mete, nou ka wè kòman li ye. Lè w fin met fèy lan, w ap ajoute pen an. Nou konnen fèy sa yo pa di, se kreson li ye. W ap ajoute pen an sou li. Ya, m ap mete pen an kounya. Sa se pen an. Mwen mete l. Apre sa, m ap kouvri l pou pen an avèk tout fèy lan kapab byen kwit. Apre sa, nou pral wè rès bagay ke m pral mete ladan l. Ok? Ok. Sa se pen an avèk bagay yo t ladan l. Kounya, n ap ajoute yon ti poud ki pou ba l yon ti koulè tou piti. Ou menm si w pa vle l, ou jis ka fè l o blan nèt. Si w pa vle poud ki pou ba l koulè a, ou ka fè li o blan. Mete yon ti kras ankò. Ok. W ap mete yon ti poud, yon ti poud piman pik, yon ti poud piman. Mete l. Ok. Apre sa, w ap mete jiwòf. Si w gen piman, jan m di w lan, si w gen piman, ou ka pike piman, jiwòf la nan piman. Ok, si w gen piman, ou ka pike l. Mwen, m pa gen, m jis lage l ladan l, bwase l, pou l ka pran koulè. Kenbe l avèk mwen pou mwen. Sa se konsa. Lè w fè l konsa, pen an, li pa pral sòti gwo bout, pen an ap kraze, byen kraze nan soup la. Mwen, m pa renmen soup pou pen an sa. Lè w fin met dlo an, soup lan ap ye. Lè w fin met dlo, kounye a, w ap kouvri, w ap kouvri soup lan pou li bouyi byen bouyi. Se konsa n ap kouvri soup nou an, epi pou l kapab bouyi, pou li byen. Ok, sa se soup la. Sa se soup la k ap bouyi. Nou wè l. Men kòman soup mwen ap byen, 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 byen bouyi. Sa n ap fè, n ap ajoute, mwen menm mwen konn, mwen toujou mete magi, n ap ajoute yon kib magi. Nou met magi an. Epi n ap ajoute sèl. Sa se sèl m ajoute. Kounye a n ap gade kòman soup lan ye, n ap bwase l. Sa se soup lan ki gentan byen byen bouyi, li gentan byen, pen an byen kraze. Nou ka wè kòman pen an byen kraze. Jan m moutre nou an, nou konn wè gen moun k ap fè soup, wè moun nan ap kraze pen avèk kiyè, l ap pede bat li. Non, soup pa pede kraze avèk kiyè, se jan m montre nou an, rezilta ap sòti konsa. W ap wè soup ou an ap byen, byen, byen kraze, wè. Ou pa wè gwo bout pen, sa w wè ki parèt tou blanch lan, se te lay lan. Ou pa mete, ou p ap wè gwo bout pen an p ap parèt ladan l. Nou pa ta konprann kòman soup sa santi bon, li vrèman santi bon. Wi. Sa se soup lan. Ok, sa se rezilta soup mwen an. Ou kapab wè kòman l byen bèl. Tout bagay ok ladan l, sèl la ok, tout bagay ok. Nou pa wè l gen anpil lwil, nou ka gade, li pa gen anpil lwil ladan l. Soup mwen an bon, kounye a mwen prale bwè soup. Mwen konseye nou, chak maten nou kapab leve nou fè yon ti soup konsa, l ap vrèman bon pou sante nou, sitou moun ki anemi, moun ki pa gen twòp san, ou kapab leve chak maten ou fè yon soup konsa. Moun ki Ayiti, ou kab mete lann panye ladan, ou kapab mete fèy ou vle ladan, epi soup ou ap sòti bèl konsa, epi l ap bon pou sante nou. Pa bliye, kite yon like pou mwen, epi abòne avèk videyo an, epi kòmante. Pataje videyo a pou mwen tou, ok? Se avèk nou Betou Datis nan resèt soup sa jodi an. Ok guys, ciao!